Mèsi, mèsi, nou mèt chita. E nou nan Bicha Show, jodi a se yon bagay espesyal. Se listwa Alissa, yon ti pitit 18 an, ki deklare ke bòpè li, Jean Gady, vin manyen l nan nwit. Enben, sitiyasyon an mangonmen paske manman ni, ki se Marie Camel, deklare ke non, se pa vre, genlè se mari l li vle pran nan men l. Enben, Alissa fè kon l konnen li vini avèk mennaj li Stanley pou l montre ke li gen mennaj pa l, malgre yo pa vle Stanley pou li. Enben, san pèdi tan, n ap kòmanse pa rele manman an, ki se Marie Carmel. Marie Carmel, kouman nou ye? Byen avèk Jezi. Ok, ok, mwen vin yon ti jan tou move, byen deside. Enben, e mari ou ki se Jean Gardy, pèmèt mwen rele li Mesye Jean Gardy! Jean Gardy, byenvini nan lèmisyon Bicha Show. Enben, san pèdi tan, Alissa gen mennaj a l ki se Mesye Stanley! Yeah, yeah. Enben, kounye a la, rete yon sèl moun sou plato a, ki pa lòt moun ki se madmwazèl de 18 an, Alissa! Enben, show a gen sekirite kinay, nou tout deja konn sa. Kouman sekirite show a rele? Kouman l rele? Mesye Lele! Rèd, rèd. Tou deside. Always. M ap fè yon ti chita. Alissa, se ou ki te pote plent. Èske ou ka di nou egzakteman kisa istwa a ye? Istwa la, se ke mari manman m, ki se bòpè m, vin manyen m pandan lanwit. Mari manman w, ki se bòpè w, vin manyen w pandan lanwit? Wi. E kòman ou fè konnen li te manyen w? Pandan m nan fon somèy, m santi men ap pase sou mwen. Epi lè m pantan, m jwenn men l gentan rive bò kwis mwen. Epi li di m ke. Bon, enben ou di koze a, nou kenbe l la. E, Marie Camel, èske pitit ou abitye fè manti deja? Wi. Se yon timoun depi l piti l ap fè manti. Men m pa t panse sa te ka rive jiske la. Bicha. Depi l piti l ap fè manti. Se manti l fè sou mari m, se pa vre. M kwè nan sa paske m konn kiyès mari m ye. A, ou konn kiyès mari w ye? Wi, m konn kiyès mari m ye. Li p ap fè l. Li p ap fè l. Non. Stanley, ou konn mennaj a w trè byen, pa vre? Anpil, Bicha. Èske w panse Alissa se yon timoun k abitye fè manti? Menm, menm, menm. Ou kwè nan mennaj a w? M kwè ladan l. Poukisa w panse li pa t ap fè manti? Paske nenpòt sa k pase, l toujou di m. E nenpòt sa m fè, m toujou avèti l. M toujou di l tou. Ok. M kwè ladan l 100%. Bon, moun ke nou akize a gen dwa pou li ka defann li. La défense est un droit sacré. Jean Gardy. Pa t ap janm fè yon bagay konsa. Non, yo poko poze w kesyon, m wè w lage, konpè. Bicha, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Ok, bon, pa gen pwoblèm, ou mèt pale. Èske ou te fè sa vre? M pa t fè, se jis m ta pral pipi. Pandan m pase bò chanm Alissa, m wè pòt la ouvè, m wè l pa gen dra sou li. M pase, m antre nan chanm nan, m kouvri l. E sa m fè sèlman pase. Kouvri yo ye, kouvri yo ye. Tan. Oh, sa w di ye? Ti frè sa m pa benyen tande l li menm. M pa benyen tande l. L ap kouvri, sa l ap kouvri a? Oh, men pitit madanm mwen, sa se pitit mwen li ye tou wi. Pitit ou. Eh, di m kiyès ou ye paske wè mwen w ap vin la. Kiyès, kiyès m ye? Cheri, m pa ka konprann bagay sa mwen menm. Se pwoblèm nan sa. Men tande, men gon bagay ki enpòtan. Jean Gardy, ou konnen Alissa gen mennaj, pa vre? Oh, m pa janm konn bagay konsa non. Madanm mwen pa janm, nou pa janm Non men tande, tande, èske w pa konn al nan kay la? Ou pa al nan kay la? Mwen tou pre lakay mwen, de kay apre lakay mwen, m toujou fè devwa matematik. Ou pa janm, ou pa janm vin kote m. Ou renmen avèk Alissa, m pa janm wè paran w. E sa ke w te mande, e sa ke w te mande pou te pati avè w la, fè 3 jou a? E sa m te bezwen fè, sa ke w fè konbinezon avè l la? M fè konbinezon avè l. Mari m p ap fè bagay konsa. Ah ok. Men tande, ou gen dwa panse w konnen mari w, men ou konn pa twò konnen, paske valè nèg ki nan kidnapim, se lè yo pran yo. Se lè yo pran yo, madanm a yo konnen yo te nan gwo zak. Non, mari m pa nan bagay konsa. Mari m, m konnen mari m byen. M konnen mari m byen. Li p ap fè l. Mari w respekte timoun. Wi, wi, li p ap fè l. Èske li konn okipe, li konn depanse lajan? Wi, e li depanse lekòl li, manje l, bwè tout bagay li. L ap depanse l. Men ou pa panse tire l bezwen tire lajan l lan? Non, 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 li p ap fè sa. Se yon bon moun. Li konsidere menm jan ak pitit li, yon bon moun, yon krèm moun li ye. E genlè Bondye menm ki te sere l pou mwen pou m te ka leve Alicia. A yon chokola moun. Men se, tann, tann, ou fè yon ti jan pale twòp Stanley, poze. So, e ou okipe, ou okipe l trè byen. M fè tout bagay nan kay la, Bicha. Men se pa yon jaden ou t ap plante pou rekòlte. Non, e pitit madanm mwen, pitit mwen tou, daprè lalwa, e pitit mwen tou. Epi e pitit madanm mwen, e pitit mwen tou. Paske m marye a madanm mwen, ki diferans li genyen? E pitit mwen tou. Men èske ak konsyans sa ou respekte kòmè a? Wi, pa respekte Bicha. Sèlman toujou gen yon devwa matematik k ap fèt, m pa janm ka konprann lè l fè sizè, setè, ensekirite, m oblije mande ti jennonm nan ti bra la pou l al lakay li. Kote m rete? Kote m rete pou w ap mande m m al lakay mwen an? Tou pre a m rete. E move zanmi sa yo k ap ba w konsèy wi Alisa. Fè respè avè m wi Alisa, m ka bat ou Alisa. Men manmi, poukisa m oblije ba w manti sou yon sitiyasyon konsa? Fè respè avè m, se pran kalòt ou la Alisa, fè respè avè m. Manmi, poukisa m oblije ba w manti sou yon sitiyasyon konsa? Men tande, men gon bagay, bon, bagay sa. Mwen menm, afè manyen moun lannwit lan, m konn tande yo di sa rive, men dèfwa, yon moun gen dwa kouche nan menm kabann ak yon moun, pa egzanp, ou k ap fè yon rèv, ou pase men w, kòmsi ou reve w ap fè yon aksyon. Epi lè w gade w wè aksyon, gon aksyonè akote w epi w fè aksyon ak li. Men la, si lòt la leve, e èske chanm nou tou pre? Non, li pa tou pre, men douch lan pre. Ah, ok. Li te vin benyen nan chanm ou an? Li pran pretèks ke li vin fèmen fenèt pou mwen e ke m pa t kouvri, l ap kouvri m, m ap touse. Poutan manti ditou. Li gen dwa sa, Alisa, e papa w li ye. Non, men kisa k pwouve m ke se papa m? Li pa menm san avè m, li pa ka papa m. Wi, men depi w piti, li k ap ede m avè w depi w piti, Alisa. Li gen dwa ap, Alisa, e zanmi k ap ba w konsèy kounye a, Alisa. Se pa zanmi k ap ban m konsèy, manmi. Poukisa w pa ka kwè m? Poukisa m oblije bay manti nan sitiyasyon konsa? Menaj lontan? M pa konnen menaj sa mwen menm, m pa konnen menaj sa. Enben, Stanley, Stanley, ou pa t prezante w a moun yo pou di ke ou gen ti menaj a w la ki se Alisa? Non, m pa t ko janm fè sa non. Men yo toujou wè w nan kay la? Yo toujou wè m nan kay la. Mesye sa, mesye sa, swadizan bòpè l la, toujou depi l fè sizè, ap di m o lè m al lakay mwen. Poze w tande, poze w. Ah, nan kisa m poze m nan? Madanm mwen, bòpè mwen. E ou k toujou vini. Sa fè sizè, setè diswa sa mwen m ap fò l koupe. Ou menm ou pa dakò bay sizè diswa moun ret lakay ou. Ensekirite nan peyi m, sizè, dizè, toujou gon matematik k ap travay. Men se. Bicha, ban m di, ki se ensekirite? Nou tou ret tou pre aprè de kay e lakay mwen epi ou jwenn kay e Alisha ki mennaj mwen epi m sa di tou bon tande l manmi. Ou vin travay matematik, m pa konn bagay konsa, vin travay matematik, m pa konn mennaj la. E tou lè matyè l ye, w ap konnen l jodi a. Non men. Men tande, bon, men ki laj ou genyen? Men, 22 zan m genyen. Ou gen 22 zan, ok, manzè gen 18 an. E, men fò ou wè ke paran pa vle w, sitou le beau-père. Paran pa vle m, gon rezon ki fè paran pa vle m. Ki rezon daprè ou menm? Ah bon, e misye k ap konnen. E misye pa ka bay timoun nan nan mitan nwit ap kouvri dra, ap ranje dra, ou pa kouvriyè. M pa ka gon timoun 18 an. E djòb sa madanm ou ba w fè nan kay la? M pa ka jwenn yon timoun 18 an pou m lage kounya nan men w pitit pou k antre nan inivèsite. Ou pral pipi. Cheri pale avè l, paske e manti l ap bay, manti l ap bay. Men cheri ou pa fè mari w lan pran l pou l aprann ede l travay matematik. Li kapab. Li kapab epi li pa fè l. Epi ou toujou jwenn men nan kay la. Enben ok, ok, jan sa ye la, m wè nou ti jan eksite pou nou ka bwè yon ti dlo, yon ti poze n ap tounen talè!